Bonswa, sa k ap fèt? Se pou Edi Chandou. E jodi a mwen vini ak yon nouvo videyo pou nou. Anvan m rantre nan videyo a, m ap di mèsi ak tout moun ki abone a chanèl la e ak tout moun ki pral abone a chanèl la. Daprè enfòmasyon, yo di ke maladi a rive an Ayiti. Ann swiv avè m pou nou wè èske si se vre si maladi a rive an Ayiti. M ap anonse popilasyon an, daprè dènye rezilta egzamen medikal ke Laboratwa Nasyonal Sante Piblik bay apremidi a, pandan nou te nan Konsèy dè Minis, nou anrejistre 2 premye ka kowonaviris sou teritwa nasyonal la. Gouvènman an mande tout moun rete kalm epi respekte tout konsiy otorite sanitè yo. Nou pran nòt de anpil inisyativ global ki gentan mete sou pye atravè OMS. Pou fèmen tout faktori apati de vandredi 20 mas la. Gouvènman an deklare kouvrefe nan tout peyi a apati de vandredi 20 mas, soti 8 è nan aswè pou rive 5 è nan maten. Nou mete sou pye yon konsèy syantifik ki pou eklere desizyon piblik yo. Deklare eta dijans sanitè sou tout tèritwa nasyonal la. Nou deside fèmen tout lekòl, sant fòmasyon pwofesyonèl ak inivèsite apati demen vandredi 20 mas la. Dezyèmman, Leta pran dispozisyon pou fèmen tout faktori apati. Mèsi paske w te pran tan w pou te gade ti videyo a. Pa bliye like, pa bliye abone a chanèl la, kite yon ti kòmantè pou di m kisa w panse de videyo a. Epi tou m ap di nou pa bliye priye paske se sèl Bondye ki ka di yon mo nan afè maladi sa ki gaye nan tout peyi a.